Hello, hello everyone, salut tout moun, non pa m se Boss George. Jodi a mwen vle pataje ansanm avèk ou sekrè k ap ede w libere w ansanm avèk de pwodui nan biznis ou. Ou menm ki se yon antreprenè, ou menm ki se yon komèsan, ou menm tou ki gen pwòp factory ou, ki gen yon magazen, tout bagay. Videyo sa se pou ou, yon fason pou kapab libere w, yon fason tou pou kapab jenere plis ekonomi. N ap kòmanse ansanm avèk moun ki gen factory, ki lanse divès kalite pwodui sou mache a. Ou gen dwa lanse plizyè tip de pwodui sou mache a, gen sa ki arive pèfòme byen e gen sa tou ki pa pèfòme fason ke ou te prevwa. Pwodui sa ki pa pèfòme fason ke ou te prevwa, li mande pou fè yon modifikasyon nan pwodui a oubyen nan pri pwodui a pou kapab libere w de pwodui a oubyen pou lanse pwodui a yon lòt fason. Sa ke mwen menm mwen ka sijere w nan sitiyasyon sa, se likide pwodui sa ou lanse deja. Vann li nan yon pri ki ba, yon fason pou kapab libere w de pwodui a. Ou te konn vann youn pou 50, vann de pou 75, yon fason pou kapab libere w de pwodui a. Pwodui a gen dwa se yon pwodui de kalite, ou menm ou ka wè ou te byen prezante l sou mache a, men fason ou te prezante pwodui a pa rive akseptab pou kliyan yo. Se rezon sa ki fè pwodui a gen dwa pa vann fason ou te prevwa. E konsa tou, li gen dwa pa vann tou, se paske gen lòt pwodui e ki gen menm itilite sou mache a avèk pwodui pa w la e ki vann nan yon pri ki trè ba, epi pa w la vann yon pri ki trè elve. Sa ki enpòtan se likide pwodui a, e si w vle kontinye vann menm kalite pwodui a, ou kapab chanje fason ke ou te prezante pwodui a sou mache a, etikèt pwodui a, fason ke ou te anvlope pwodui a, ou kapab kontinye vann menm tip de kalite pwodui a, epi ou jere w de pri a, tout bagay, epi ou kontinye lanse l. E nan menm peryòd de tan de likidasyon sa a ou te lanse sou mache a pou te kapab libere w de pwodui a, konsa tou, e kliyan yo ka vin apresye pwodui a. Gen moun ki pa renmen yon pwodui se paske yo sèlman gade pwodui a yo pa renmen l. Se pa yon bagay ki mal, nou menm tou nou konn gade yon bagay, nou sèlman gade l san ke nou pa konn e pale avè l, nou pa konnen l, nou chwazi nou pa renmen l. Men pandan ou bay likidasyon an, ankouraje moun yo e antre aprann pwodui a pou yo wè ki tip de pwodui li ye. E lè yo vin wè se yon pwodui de kalite, yo gentan vin apresye l. Ou te gen dwa gen entansyon pou chanje fason w te prezante pwodui a, men lè moun yo vin renmen pwodui a, ou ka kontinye ap lanse pwodui a tikras pa tikras. Ou pa lanse e yon gran kantite sòm ou te konn abitye lanse a non, ou lanse l e tikras pa tikras konsa ou kapab fè efò tou ou chanje pwodui a ou sibtitye l pa yon lòt. Pou moun ki gen yon magazen, ou kapab e ou genyen pwodui ki nan antrepriz la ki pa ka vann, pwodui ki dire anpil tan. Gen moun ki konn menm ap jete yo paske tan ekspirasyon pwodui a rive, pwodui a ekspire nan magazen an, nan antrepriz la, nan komès la, tout bagay. Yo blije jete l. Tout sa se mank de eksperyans ki fè moun yo arive nan sitiyasyon sa. Yon pwodui ou genyen ki pa ka vann, ki pa vann fason pou l ta vann nan. Sa ou fè, se mete pwodui a an likidasyon pou kapab libere w de pwodui sa. Se vre, alèd de pwodui sa ou pa fè benefis sou li, men ou vann divès pwodui nan biznis ou, ou fè benefis sou lòt yo, e sa ke ou pral vann an likidasyon an, ou te kapab vann li e 50 pousan de pri ou te achte l la, ou pap janm pèdi sou li, paske e sa pou te antre sou li a, ou pa antre l se vre, men si ou kite l ekspire nan men w, se jete w al jete l, w ap pèdi plis sou li. Guys, se tout sa mwen te gen pou m pataje ansanm avèk nou jodi a. Pa bliye non pa m se Bòs Jòj. Mèsi pou tan ou, mèsi pou atansyon w. Pa bliye like paj Facebook mwen, Abòne ak chanèl YouTube mwen, swiv mwen sou Twitter, Instagram. Tcheke.